Manman, pou valè mizè w fè m pase, pou sa ou fè m, malgre m retounen, ou stil ap chache kòman pou detwi m? Men sa m fè w? Sa m gen avè w? M pa fè w anyen. Se pitit ou mwen ye, se ou k fè m. M pa kwè pou ta fin fè m, lè fini pou w ap chache detwi m ankò. Pandansetan m pa fè w anyen. Bon e si m te di, pou tout mizè ou fè m pase, pou tout sa ou fè m andire, m t ap vini, m t ap vanje avè w. Ou t ap la toujou? Ou panse w t ap gen souf toujou? Ou panse w t ap vivan toujou? Pou pran kouto, pou pike m. Bon manman ki kè w genyen? Ou wè li? Men bagay la wi. Pou gon bèl ti pitit konsa, pou w ap chache detwi l. Epoutan, gen moun ki ta bay tout sa yo posede, tout sa yo genyen, pou yo ta gon ti po pitit tankou m, yo pa kapab. Bon, sa m ta fè avè w la a? Oke, pa gen pwoblèm. M konn sa m pral fè avè w. Tann mwen la, m ap vini. Lè fini, pa sot deyò a non. Gen manje, gen dlo, gen tout sa w bezwen anndan an la. Lè fini, ou p ap gen aksè a telefòn. Tann mwen m ap vini. Mezanmi Bibi, hey, pitit gason m. Talè, franchman, wè m sot kay pè a avè w, pè a di m ou nòmal mèt vin lakay avè w. Franchman m poko fin kwè, m poko janm fin sezi. Talè, kòman w santi w menm? Èske w santi w oke? Ou anfòm? Di m non. Wi ma, m santi m anfòm wi. Gras a Dye kounye a m fè mye. Men m pa t bon menm. M pa t bon menm. M pa t bon menm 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 menm. Wè. Nou gen anpil bagay pou n pale wi manman. M gen anpil bagay pou m di w. Tèlman gen bagay pou m di w, men m konnen m pa konnen ki bò pou m kòmanse. E jan m fè soti, jan m fè deyò a la a, kote yo te mete m nan, men m konnen m pa konnen kòman m fè soti. Men m konnen m pa konnen kòman m fè vin jwenn ou. M pa konn kiyès ki mete m deyò paske se reveye m reveye m jwenn mwen kay yon dam. Epi l ap esplike m yon pakèt bagay m pa menm konnen menm. A, manman, tèt chaje. Bagay yo anpil. Sa w fè la a jodi a? Ou pa fè manje? Ou pa gen ti manje la? Ti manje a sèl. Ou pa gen ti manje a sèl la? Ban m ti manje non. M santi m grangou, m santi m on ti jan ba. Apre sa n a pale. Gade mizè mwen Bondye papa, gade mizè mwen. Poukisa m pa mouri? Poukisa w pa touye m ou fini Bondye papa? Poukisa m ap pase tout mizè sa yo? Tout sa w fè nou peyi, tout jan w aji, tout fason w kreye pou viv ou pa ka viv, oh Bondye papa. Poukisa w te fè m nan peyi sa? Poukisa lè manman m t ap fè m, ou pa t fè l pou se m tou mouri? Poukisa w kreye m Bondye papa? Santi m ta lanmwe. Gade mizè m ap pase, gade mizè m ap pase non peyi. M santi m ta touye tèt mwen, franchman. Bonswa manmi! Kòman w ye? M ap pase la m wè w ap kriye. Sa w genyen? Ou gon pwoblèm? Kòman m ka ede w? Bonswa pitit fi m. Ou p ap kapab non. Malerezman ou p ap ka ede m. Paske pwoblèm mwen genyen an, se pa ou menm, se pa fòt ou, se pa ou k lakoz li. Ou janti anpil, ou wè m ap kriye, ou sispèk m pa alèz, ou mande m sa m genyen. Men pwoblèm m genyen an, ou p ap kapab ede m, ou pa ka fè anyen pou mwen. M pa konnen si sa ap deranje w, si w ta pataje l avè m, si w ta esplike m sa k fè w ap kriye a, si m pa ta ka ede w vre tankou jodi a. M ta ba w kèk mo ankourajman apre sa m ta ale. M pa konnen si sa ap deranje w si w ka di m sa k fè w ap kriye a. Oke. Kòm ou pèsiste m, sa vle di w ta renmen konnen. Enben oke. M ap di w, m ap pataje l avè w. Se pandan m soti, maten an, m leve a 3 zè di maten epi m met chodyè mayi bouyi. Mayi bouyi m sou dife. Mwen menm s on machann mwen ye. Se mayi bouyi m vann. Se ladann m degaje m pou grangou pa touye m. Li pa menm gen benefis menm. Pafwa, se ti mayi bouyi a m manje pandan tout semèn nan. M bouyi li, m vann anpe, m manje anpe. Se li menm ki lakoz m pa gentan mouri deja. Dèfwa, m pa menm ka achte mayi a menm pou m jwenn li pou m bouyi, pou m vin vann. Eben maten an la pitit fi m, m leve byen bonè, m met chodyè mayi a deyò pou m vann, pou m wè kòman m ka degaje m pou m ka sove lavi m. M poko menm vann menm. De nèg parèt devan m, yo annik leve chodyè mayi a, yo met dèyè moto yo, y ale. Se sa k fè m ap kriye a wi pitit fi m. Se sa k lakoz ou wè dlo nan je m la a. M pa konn kisa m pral fè. M pa gon goud nan men m. Kote m konn achte mayi a, m dwe, yo p ap vann mwen kredi ankò. M pa konn kisa pou m fè. E m potko menm goute nan mayi a menm. Menm on grenn mayi m potko manje pou m te peze gaz, pou m te peze kè m. M pa konn kisa m pral manje, m pa konn kisa m pral fè. O mesye, o mezanmi, André k fò sa? Bòs André k fò sa? Pou jan m akeyi André, pou jan m byen trete André, hein, pou se bòs André ki fè m sa? Franchman, yo ta di m sa m pa t ap kwè. Kòman m te ka rive kwè yon bagay konsa? M pa t ap janm kwè pou se bòs André ki pou ta fè m yon bagay konsa. Sa w di m la, Bibi? André ka leve w nan simityè? Ou parèt, lè w leve ou gen konesans anndan kav la, ou jwenn sèkèy la tou ouvè, epi kiyès ki desann vin jwenn ou? Bòs André? O, Bondye! Ou pase anpil mizè wi, pitit gason m. An, se tout mizè sa ou t ap pase la, epi mwen mwen la, m ap kriye, m enkonsolab. Se André k t ap fè m sa, se André k manje pitit mwen. Poukisa? Paske w te manje w pa t ba li. A! Ou pa sipoze fè lèzòm konfyans vre. Lèzòm pa diy de konfyans. Si m wè jounen jodi a, pou jan m byen jere André, pou jan m byen trete André, pou jan m te byen resevwa bòs André anndan lakay mwen, pou se André fè m sa, sa w di m la pitit gason m? M sezi wi. Wi manman, e jan w wè m di w la wi, jan w wè m di w la. Li fin leve mwen menm, lè m wè l ap desann nan tou a. M di woy, men bòs Andre, m sove, retire m la. O o! Se lè sa a, Andre kòmanse ap di m wi. Lè l te vin la, lè l te vin pot soulye yo ba ou a, li te jwenn mwen ap manje detwa kwis poul, e sa k fè l touye m, paske m pa t ba l ladan l. A manman, m pa kache di w lè sa a, m pase anpil mizè. Andre bat mwen anpil, epi l al mete m travay on kote. Pandan m ap travay la, m gen bon konesans sou mwen. Wè li, pandan, wè, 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 wè lè moun yo te parèt la, lè m te sou kabann nan, lè w te fè rèl lè w panse m mouri a, m te konn tout bagay sa yo wi manman, men m pa t ka souke kò m, m pa t ka pale. Je m fèmen, se kòmsi m tande, m wè tout sa k ap fèt yo. Lè w vin nan tèt kabann nan, ou rele anmwe, moun sanble. E Andre te menm parèt, Andre te menm parèt tou paske m te santi prezans Andre anndan pandan m te mouri a. Kounye a w pral di, kòman m fè konn tout bagay sa yo, men m te santi yo manman, sa egziste vre, sa egziste vre wi. Tout lè mesye yo pral avè m, yo pote m sou tèt yo, pral nan simityè avè m, m konnen, Tout lè, tout lè, tout lè vwazen an, m bliye non l, m pa sonje non l, tout lè vwazen an ap file sèkèy la anba. M te santi sa. Men m pa t ka pale, m pa t gen lapawòl. Se kòmsi m te anestezi, menm ti dwèt mwen m pa t ka bouje. Jan w tande a wi manman, m pase anpil mizè. Kote Andre t al bay mwen an, yo mete m travay nan yon bagay chabon. Lè moun vin achte chabon, se mwen k pou leve chabon an pou m al, pou m pote bay moun nan. E la m t ap travay wi man. Wi, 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 m ap di w wi, vwazen Leyon. Vwazen Leyon te di m yon bagay konsa. Jiskaske m sonje m t al achte chabon jis pou m te ka wè w. E pa se te vre? E pa se pa pawòl tafya vwazen Leyon t ap pale? E pa se pa t manti? An, kote m t al achte chabon an, Bibi, se la w t ap travay? Se la Andre t al mete w travay? Hee, tèt chaje! Sa w di m la? Wi, vwazen Leyon. Vwazen Leyon pa yon move moun non. Paske m sonje, lè m t ap pote chabon an, lè m te anlè a m t ap travay nan depo chabon an, vwazen Leyon te vin achte yon chabon m pa konnen pou kiyès, si se pou li m pa konnen. Li te di l ap ede m. Se mesye chabon an, nèg ki mèt depo a, se li k te di pa ede m, kite m pote l pou kò m. Vwazen Leyon pa move moun non. Pandan w di vwazen Leyon, m sonje, lè Andre t al leve m nan, pandan m ap pase devan kay vwazen Leyon an, Andre ban m yon sèl kout kout frèt kach, wenp! Lè fini li di, rele men w ap pase, rele men w ap pase. Epi mwen menm vre, li fè m mal, m oblije di, men m ap pase, men m ap pase. Wi manman, wi Andre, Andre k fè m sa. Wi, m ap raple m sa vre. M ap raple m nan aprè midi a, lè mesye yo fin sot antere w nan simityè a. Epi pandan m kouche nan aprè midi, dòmi pa ka pran m tèlman m ap panse avè w. Epi m tande vwa, m tande moun nan ap rele, li m ap pase, m ap pase, tankou se ou. Jiskaske m soti m al gat nan fenèt la men m pa wè anyen. Bon m pa konn si m te leve paske m bliye men m raple m m te tande yon vwa konsa lavèy mesye yo t al avè w nan simityè a, yo t al antere w la. M ap raple m sa vre wi. Mesye, pit gason m. Oh! Podyab! Hum! Tèt chaje wi manmi, peyi a tèt anba. Se premye fwa sa rive w oubyen yo konn fè w sa deja? Ah! Yo pa t konn fè m sa jan yo fè l la men se te toujou konsa, pa t gon amelyorasyon non. Pase nan zòn nan la, chak sa w ap fè, chak aktivite w ap antreprann, chak sa w ap vann, gon taks pou peye. Wi, fò w peye taks wi, fò w jere. Tankou la, lè m pral achte mayi, m konn achte mayi pa sak. Lè m pral achte mayi, pou pase sou wout la pou al achte l, fò w peye taks. Lè w ap vini ankò, lè w ap tounen ankò, fò w peye taks. Epi, pri kamyonèt tèt nèg byen chè. Epi ankò, lè m soti deyò a la, chak lè m soti pou m vin vann mayi a, chak samdi, m gen taks pou m peye. Pou m peye bandi. M pa bezwen repete, ou gentan konprann sa m vle di w la. Pou m peye chimè, paske si se pa sa, m pa t ap kab vann li deyò a la. Chak samdi m gon kòb pou m bay, pou m peye nèg sa yo. Gon ti mache pi ba a la, lè m ap pwomennen, m konn pase al vann ladan l. Gen de lè nan lè, nèg yo parèt sou moto yo, gwo zam yo, sou machin de gè yo, epi gwo zam fann fra nan men yo. Yo di tout machann vin met tabliye yo nan sa. Yo met on gwo dra atè a, epi yo di tout machann vin met tabliye yo, vin met bous yo ladan l. Lè sa a, ou menm, si w te vann pou tan, w oblije retire bous la, epi w al nan dra kote yo ouvè l atè a, w al depoze l. Se konsa. Se konsa sitiyasyon peyi a ye. Sa pa yon sekrè ankò. Sa pa sekrè paske tout moun konnen kòman Ayiti ap fonksyone nan moman an la. Tout moun konnen kòman malere malerèz ap viv nan moman an. M oblije di l paske l pa yon sekrè. Byenke m pa konn kiyès ou ye, men l pa sekrè. Enben, pitit fi m, m pa konnen pase bandi sa yo, ta sanble m, ta sanble yo gen kèk pwoblèm ki rive yo, m pa konnen pase m pa tande yo. Bon, m pa konn sa yo genyen. Ta sanble se sa k pase ki fè w wè ti vòlè kounya la, ti vòlè vin ap mache paske gwo bandi sa yo, gwo chèf sa yo pa nan zòn nan ankò. Antoulèka, m pa konnen si yo pa nan zòn nan. Men, m ta sipoze peye yon kòb la wi. M wè yo poko vin frape pòt mwen. M pa konn si se sa k pase, si se la yo pa la ankò, kounya la ti vòlè vin lage. Se jan w wè m di w la, se toujou menm jan an. Pran chodyè mayi a devan m, met sou moto, al avè l, se toujou menm pepep la. Pase taks nèg sa yo fè w peye, menm benefis w ap fè a, ou pa ka jwenn ni ou menm pou manje. Se toujou menm jan. Sa te toujou konn ap fèt. Se konsa n ap viv bò isi a. Gwo bandi ki se chèf zòn nan te la. Kounye a ou vin pa tande nouvèl yo. Epi kounye a la menm, ti vòlè vin ap mache. Men, gwo bandi sa yo menm ki te chèf zòn nan, kòman yo te rele? Se pa nèg Alfa yo? Mezanmi pitit, tanpri pou mwen wi. M pa di anyen non. M pa site non moun non mezanmi pitit. O! Adje, bon nan ki zen w ap foure m la? Ou byen fè m pa di anyen papa, m pa di anyen non pitit fi m, m pa di anyen. Wi se yo, se yo menm. M pa pran nouvèl yo, m pa konn sa yo devni, m pa konn sa yo genyen. Se yo menm pitit fi m, pa pale fò, pa pale fò. Ou pa bezwen pè manmi, ou pa bezwen pè. Ou wè ou di w pa tande yo, ou p ap janm tande yo ankò e ou p ap janm wè yo ankò. Lòt pwoblèm ki vin genyen, se paske w di ti vòlè ap mache fè moun abi nan zòn nan. Se ti vòlè sa yo ki vin pwoblèm. Men pou gwo bandi sa yo, ou pa bezwen pè. Ou p ap janm tande yo ankò, tande manmi. Men, m pa konnen, m ta renmen ede w wi. M pa konnen si sa ap ba w pwoblèm, m pa konnen si w ap aksepte, m pa konnen si sa ap deranje w. Non pitit fi m pa vle. Mèsi bokou, m pa vle. Paske m pa konn kiyès ou ye, e tout sa nou pale yo, tout sa m di w yo, m pa konnen kiyès ki tande yo, kiyès ki pral tande yo. M pa konn a kiyès w ap travay, m pa konn si e pa vant mwen yo voye w vin bat. Mèsi bokou. M pa bezwen. Ou pa bezwen pè non manmi, ou mèt pran l wi, se mwen k ba ou l. Malgre ou pa konnen m se vre, ou di w pa konnen m se vre, men ou pa bezwen pè, ou mèt pran l. Men sa m ba ou, pran l pou w ka kontinye fè biznis lan pou pran swen tèt ou. Oke manmi. Mèsi anpil pitit mwen, mèsi anpil pitit fi m. Bondye ap beni w. Se pou Bondye pwoteje lavi w, pou l pran swen w, pou l fè w fè siksè nan tout sa w ap antreprann. Mèsi anpil pitit fi m. Ke Bondye beni w. Lòt bagay ankò manman, pandan m ap vin la, m te wè Andre la, sa Andre t ap fè la? Jiskaske m wè l te met ajenou, sa l t ap di w konsa? An, ta sanble w byen Andre toujou, ou nan sèk Andre toujou? Andre pa moun non manman, Andre se malfektè l ye wi. Ta sanble w kite Andre ap antre la tankou zanmi w alèz alèz jan l te ye a toujou. Andre ka manje w wi, Andre pa moun non. Sa l t ap di w konsa menm? Frekansite a sou moun nan mache vin jis devan pòt la la, li vin mande m renmen kareman wi. M pa janm okipe l, tout malonèt mwen fè l, tout joure m joure l, tout betiz m di l, li pa janm kite bouda m an repo non. Se renmen wi, li te vin di m li renmen m la. Lè w te wè l met ajenou an, se koze l t ap koze la wi. M renmen m, kòm m te gentan di l sa deja, depi jodi a m pa nan sèk Andre ankò non mwen menm. M pa nan moun konsa ankò. Kote Andre pase m p ap pase la. Talè manman, talè. An! E koze misye t ap koze avè w la? Wi, m lòt bò a m ap swiv, si w wè kòman misye met ajenou, m ap swiv, m pa wè figi misye, men m te sispèk sa wi. Kounya la, Andre fin touye m, Andre touye pitit ou, paske pitit ou manje, li pa ba li. Kounya la, la mayaje twò bèl, li vin koze avè w. Bon, lè w fèk mouri a, Andre vin la, Andre vin di m li renmen m, li ta renmen avè m, li ta renmen mari m pou nou kouche sou menm kabann, pou n ap viv ansanm, epi pou l ranplase w wi. Ranplase m? Sa w di m la manman? Andre k di w bagay sa? Yo Badman, sa k gen la menn? Sa k gen la Blood? Sa k cho? Oh, a kiyès misye ap pale la? M pa wè a kiyès misye ap pale a non. M pa wè lòt moun ki kanpe la non. Yo avè w m ap pale mafya, sa misye ap di la, sa misye ap di konsa, sa misye ap fè la mesye? Konbyen moun ou wè la? E pa mwen menm avè w ki la? Si m di yon pawòl, a kiyès m di l? A kat mwen m di l ankò? Pa fè 52 badman, kòmsi lè w pran m pou yon moun fou, m ap pale pou kò m? Talè, sa k badman nan, mafya, bagay. Talè, ou rekonèt mwen? M konn bwè kleren avè w? M konn chita nan baz ap fimen avè w? Ou rekonèt mwen? Men ni, ou wè li, ou wè kòman m parèt sou ou an sajès? M parèt sou ou trè saj. M salye w, m ba w respè a, apre sa m adrese w. M pa konn si w konprann non. Ou wè sa w di m? Ou gentan di m nan baz ap fimen, si m rekonèt ou. Shit! Ou wè peyi sa, peyi sa pa mande pou parèt sou moun saj. Kèk, man! Ou gentan gate sanm wi. Ok, ok, brèf, wè la, m pa vin fè drama la. M pa vin fè istwa. Ban m di w sa m vin di w la, epi si w ka ede m, w a ede m. Paske w gentan gate sanm la wi. Ok frè, vini. Moun sa, w rekonèt tifi sa? Si w rekonèt tifi sa, ban m kontwòl li rapid. Mesye o! Monchè, m pa rekonèt moun w ap di a non, frè m. Mèsi frè, m pa rekonèt moun sa. Ou te ka rekonèt li menm. Hein, e sa ou pa rekonèt li? Men si se yon dechoukay ki t ap fèt yon kote, yo te di w men ki makèt y ap kase, ou t ap kouri al piye, vòlè, ou pa wè figi w. Wi, ou t ap kouri tout fal ou pou al pran, pou al bwote. O, e pa misye s on frekan li ye? E pa misye s on ti soumoun li ye? Yow, piti, ak kiyès w ap ranse konsa? Tè m pa fout on zoklo la? Vin bay zoklo a non. Vin bay. M gaye kaka w la. Vòlè. O, e pa e te kòmandan, kòmandan, gran chèf jeneral. A monchè, eskize m kòmandan, men se ou k mal parèt. Se pa fòt mwen, se jan w parèt la. Ou ta sipoze parèt bay, bay, pi, pi, pi bagay ke sa. W a eskize m kòmandan, w a padone m tonton chèf, gran chèf jeneral. M pa t konn si se te ou menm. E sa k fè m akeyi w konsa wi. Padone m kòmandan. Chèf pa m, gran chèf mwen, bòs mwen, kòmandan jeneral mwen. Padone m tande, pa fache, pa nève, pa fè move san. Ap vin pran pòz ou. Se konsa nou ye menm nan lari a. Lè yo adrese nou antanke moun, nou pran moun tankou se moun, tankou se moun menm jan avè nou. Lè m fè w wè sa k ou wè a, e pa w poze w. Mwen k konn sa m ta pral fè w la. Dayè l poko janm twò ta non pou m pa pini w. Bon, m deside pini w. M ap fè w peye pou jan w akeyi m nan kanmenm. Paske yon kòmandan pa ka adrese w pou se konsa ou resevwa l. Ou pa konn fè zonyon? Gade, fè zonyon pou tèt ou la. Kòman sa kòmandan? Kòman zonyon an? Sa k sa k zonyon an? Kòman fè zonyon pou tèt mwen an? Sa sa vle di kòmandan? Kèt mesye, misye ap nève m toujou wi. Kòmsi w pa konn sa k rele zonyon an? M pa konn kòman yo fè zonyon? Kèt mesye, shit man, misye ap teste pasyans mwen wi man. Kòmsi pran tèt ou, mete l kote pou l ye a, epi fè zonyon pou tèt ou man. M pa wè sa misye pa konprann nan non man. Pran tèt ou, mete l nan mouda w pou niche mouda w man. Tèt, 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 tèt mwen pa ka rive non kòmandan. Tout sa m fè l pa ka rive nan bouda m non. Tèt ou pa ka rive nan mouda w. Tout sa w fè l pa ka rive. Ou pa wè figi w. Vòlè. Wè fwa sa, m ba w chans la. Wè pwochèn fwa frè, konn kijan w ap pale a yon kòmandan, konn kijan w ap adrese avèk yon jeneral. Ou tande byen sa m di w la? Enben oke kòmandan, oke jeneral, oke chèf mwen. M p ap janm fè sa ankò. Pwochèn fwa m p ap fè sa ankò. M ap akeyi w etanke yon kòmandan. O o! O o! O o! E pa misye t on gang li te ye? E pa misye s on bandi l te ye? M ta fout rele bare, m ta fout rele pèp la pou m di men on bandi ann ba l bwa kale. Wi, li pa janm twò ta non. Anmwe bandi! Anmwe bandi! Anmwe, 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 anmwe bandi! bandi, bandi. Popilasyon bandi, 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 ann ba l bwa kale, bwa kale, bwa kale, bwa kale. Anmwe, mon bandi, bandi. André? André! Wi, kiyès sa? Men m ap vini.